ba nou? Èske nou gen zam sa yo nan men nou? Nou pa gen anyen nan men nou. Men sa Lapolis ba nou kòm gaz, bal reyèl. Jodi a, men nou! Jovenel, lavi m nan men w, lavi madanm mwen, pitit mwen nan men w. Fè sa w ap fè avè nou an. Nou p ap kouri! Se ou pou kouri, paske konstitisyon di manda w fini! 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2001, 7 fevriye 2021, sa ba nou 20 tan. Nou gen 4 prezidan ki pase sou pouvwa. Nou gen Jean Bertrand Aristide, nou gen Preval, nou gen Martelly, e li menm ki fè katriyèm prezidan. Pa kite nou fè twòp kòlè. Tanpri prezidan, tanpri Jovenel, ba nou tèren, ba nou talon, paske atik 134 tirè 2 a di ou dwe ale 7 fevriye 2021. E sa fè nou wont! Lè nou gade nou wè lapolis kanpe 2 sèl òm ap ba nou gaz, ap tire sou nou, ap kraze yon manifestasyon ki an foul kote n ap manifeste san vyolans. N ap manifeste san vyolans. Nou pa gen anyen nan men nou. Sèlman, sèlman bandwòl nan men nou, sèlman bouch nan men nou e n ap kominike, n ap di fòk Jovenel ba nou pouvwa. E nou di, laprès pa lè ki televize, laprès pa lè ki televize, nou wè a 2 je nou, kote nou pa gen anyen nan men nou, kote lapolis kanpe, y ap kraze nou avèk kout bal. Mèsi. Anvè nou konsa. Léon Charles, li pran plas li la nan tèt lapolis la, se yon misyon byen detèmine ke l genyen pou konbat pèp la pou Jovenel Moïse. Ebyen nou menm, nou konnen rezon ki fè y ap fè tout bagay sa. E 7 fevriye ap rive, pèp la li menm li pwal bay demonstrasyon. Nou pa pran lari ankò. E jan ke nou ap konstate l la, o nivo de Kafou Awopò, e yon veritab boulvès, e lapolis ke ki ap bay gaz akrimojèn, yo enpeche ke manifestasyon an ke rive nan destinasyon ke yo gen anbasad ameriken. Men n ap swiv kòman sa ke ap dewoule o nivo ke pakou an. Anbasad, li te anbasad, li te anbasad ameriken, li te anbasad, li te reprezantan anbasadè nou. Kòm nou menm nou pa t konnen l. Just li vini vin fon djòb dirèkteman pou Jovenel Moïse. N ap di l. Jodi a pa konprann sa, yo chwazi kòmsi ap matirize pwòp pèp la petèt pou 5000 goud ke yo fè yo kado a. Nou menm nou di konsa ke jodi a, batay la kòmanse depi jodi a jiska 7 fevriye 2021, paske fòk konstitisyon an respekte. Atik 4 tirè 2 a di ke manda prezidan an fini, li oblije ale. Apati de 7 fevriye, depi jodi a nou kòmanse batay, m panse ke 7 fevriye, pa gen apati de la, tout moun rete klè ke n ap kontinye goumen jiskaske Jovenel kite pouvwa. Nou voye mesaj bay lapolis, nou di konsa ke nou pa vle rive nan 86 kote n ap al boule tonton makout. Nou wè jodi a, yo mande nou lagè, malgre sa popilasyon sa avèk men li li reziste. Li pa pran zam. Men pi devan, si y ap atake konsa, m panse ke popilasyon an pral oblije sèvi avèk zam pou yo retire Jovenel nan tèt peyi a. Nou voye yon mesaj bay prezidan Biden. Nou di Biden konsa ke nou wè tou jan jan Trump t ap soutni Jovenel nan tèt peyi a. Jodi a nou al pote mesaj ba li devan anbasad la pou n di l ke nou p ap kontinye avèk prezidan Jovenel nan tèt peyi a ankò. Mèsi. E kisa w konprann ke tout kote w pase, ou wè machin lapolis depi Kafou Mita, Kafou Fleryo, donk popilasyon an, donk yo ta vle vin nan manifestasyon men yo konnen depi yo wè lapolis se konsa l ap ye. Kisa w panse de tout lapolis sa yo ki nan lari jounen jodi a? Men jodi a nou, yo moutre aklè ke lapolis la pa gen travay ke l ap fè pou ansanm de bandi ki nan peyi a ke yo t al demantle. Jodi a nou notifye yon pakou depi nan wout yo vin bloke nou. Sa vle di yo moutre ke lapolis la la pou fè represyon. Yo sèvi ak lapolis la tankou yon zouti politik, yon kote ke lapolis la sipoze apolitik, nou wè yo politize l, yo pran gwoup pa yo pou vin tire sou popilasyon an. Depi maten nou wè yon cha kanpe la, nou pa konn sa k ap regle anndan l. Malgre yo pa fè dezòd, nou pa konn kiyès ki anndan l k ap idantifye moun k ap pale. Nou menm depi jodi a nou kòmanse goumen e nou p ap janm sispann goumen jiskaske Jovenel kite peyi a pou respekte ak 113-2 a. Nou di nou p ap konplike, pozisyon pa l deja, li klè e n ap kontinye respekte konstitisyon an pou nou ale nan jan konstitisyon 87 la di, pou n ale an tranzisyon de rupture. Mèsi. Nou konnen ke tout peyi a, nou prale Senmak, nou konnen Senmak te gen yon mobilizasyon jounen sa a, 1982 ke n ap prale. Hidalgo, yon ti pwoblèm la, n ap eseye. nou tande. Èske lapolis Donk la pral fè kontak yo, nou pral chèche gen yon mò.